Mwen salye tout moun e nou di w byenvini sou chanèl Konsèy Sante ak MJ. Se toujou yon plezi pou nou antre lakay ou pou n fè ti koze avèk ou sou sa ki gen pou wè ak lasante. So, moun mwen yo, ou konnen deja, si ou deja se youn nan moun ki abòne sou chanèl la, nou di w mèsi anpil. E si ou poko abòne, n ap mande w tanpri fè sa pou nou. Abòne sou chanèl la, pataje chanèl la, ba nou yon dwèt gwo pous, kite kòmantè e peze ti klòch la pou ka jwenn notifikasyon chak fwa yon nouvo videyo soti. Jodi a, nou pral pale sou kèlke siy sou ou ka note pou wè èske ti jèn ou gen lakay ou yo, lajenès ou gen lakay ou a, kit se gason, kit se fi, èske yo gen depresyon. Paske youn nan rezon ki fè nou oblije fè si ke nou pale sou sa pou nou menm paran pou nou okouran, se paske jèn yo, yo menm yo gen anpil pwoblèm tou ke nou menm pafwa nou panse nou ba ou manje, nou ba ou bwè, nou ba ou kote pou rete, nou ba ou machin pafwa, nou ba w cell phone, kisa ou genyen, ki pwoblèm ou genyen, kisa k ap trakase w nan lavi a ki pou ta fè ou ta gen depresyon. W ap sezi pou wè chak moun nan lavi a, li gen yon fason ke li ka sipòte yon bagay. Pa egzanp, pafwa timoun nan konn gon zanmi ki ap fawouche l pou yon whatever sa li ye a. Kèlkeswa sa li ye a, li gen dwa di li twò gwo oubyen li gen dwa, kèlkeswa sa li ye a. So, lè konsa, timoun nan ka vini, li tonbe l nan depresyon, oubyen tou li gen dwa anvi fè, let's say, li jwe basketball. Gen yon moun nan team li an ki reyèlman fò, ki tankou yon superstar, tout moun ap pale de li, li menm li santi l ta renmen menm jan e l wè l pa ka konsa, sa ka fè timoun nan nan panse de li toutan, sa ka fè l vin gen, devlope depresyon. So, depresyon an se pa yon bagay ke m vle nou gade konsa konsa, paske anpil, anpil, anpil nan moun mwen yo toujou panse ke se Ayisyen nou ye, nou pa ka depressed, sa k rele depresyon pa pou Ayisyen. Non, depresyon li pou tout kalite moun, gason, fi, timoun, granmoun, tout kalite moun. Imajine w, yon moun ki gen anpil lajan pa ta dwe depressed. Pa egzanp, Robin Williams, yon aktè nan kalibre mesye sa, yon aktè ki gen lajan konsa, ki te gen tout sa yon moun ta dwe genyen nan lavi moun, li te posede l. Avèk li gen jèn timoun, ou konprann? Li gen madanm, li gen, I mean, the guy had so much, but still, li te nan yon depresyon ki te sitèlman fon, li tiye tèt li. So, li trè enpòtan pou nou kenbe je nou sou moun ki bò kote nou yo, sitou jèn nou yo, pou nou wè kòman y ap fonksyone, kòman y ap viv, pou nou fè si ke pa gen anyen ki out of the normal, ou konprann, ki la, pou, e si nou ta wè yon bagay tou pou nou reyaji touswit. Paske depresyon se yon maladi mantal, e se yon maladi mantal ki pa yon jwèt, se yon bagay serye li ye, se sa k fè nou pa ka jwe avè l, paske se yon moman li ka trigger yon seri de bagay nan yon moun, li ka fè moun nan fè bagay ke l pa ta dwe fè. Paske le pli souvan lè moun nan genyen l, li kontinyèlman, chak jou, chak jou moun nan santi ke li tris. Li santi ke l pa enterese nan anyen. Ou konprann? So, lè moun nan gen jan de bagay sa yo, pa egzanp, timoun yo, gen sa k rele peer pressure. Lè zanmi ap fè yon bagay ou menm ou pa ka fè. Ou konprann? Oubyen lè expectation, let's say, pa egzanp, m konnen mwen menm se youn nan paran ki renmen pou pitit mwen vin lakay mwen ak tout A, sa vle di fò w fè 10 sou 10, epi m ap pran yon B nan men w minimòm, men m pa vle mwens ke sa. M te rive nan yon pwen kote ke m vin santi sa m ap fè a li pa fair, li pa reyèl, paske genyen yon timoun ki ka fè sa, konsa tou genyen yon lòt timoun, se C a l ka ba ou. Fòk nou reyalize e kèk expectation nou mete sou pitit nou, èske pitit sa vrèman li ka viv expectation sa, èske l pa twòp pou li? Ou konprann? Pa egzanp, m gen pitit mwen ki nan advanced class. Konsa tou, m gen pitit mwen ki nan special class. I mean, lè m te gen jèn timoun. So, sa vle di, fòk nou konnen ki expectation ke nou ka jwenn de pitit nou. Fòk ou ka wè Èske pitit sa se yon timoun ki ekstrèmeman entèlijan oubyen timoun sa se yon timoun ki average? Gen yon pakèt moun ki average nan lavi, se just se konsa lavi ye, gen moun, se pa tout moun ki ka fè 100 sou 100 nan tout matyè ki genyen. Se pa tout moun ki ka fè sa. So, gen moun se 80, gen moun se 70, gen moun se 60 li ka fè. So, fòk nou aprann pou nou deal avèk bagay yo jan yo ye a. So, expectation nou yo konn mete anpil, anpil fado sou do timoun nou yo. Fòk nou okouran de sa. Ou konprann? Fòk nou panse de sa. Èske expectation mwen mete sou pitit mwen an, èske li ka handle it? Èske l pa twòp pou li? Ou konprann? Ou konn pitit ou, ou konnen kisa l fè, kisa l ka fè, kisa l pa ka fè. So, ou konnen. E lòt bagay pou nou panse, paske lè yon moun di Ayisyen pa konn depressed, sa toujou frape m yon lòt jan. Paske se kòmsi ou vle di ke si ou depressed, se yon siy ke ou se yon moun ki fèb, ou se yon moun ki weak, ou se yon moun ki pa gen power. E pa vre. Ou panse ke se pa tout moun ki si l depressed, li ka fè tèt li. Ou konprann sa m di w la, gen moun, li santi dòmi nan je l la, li gen willpower enough, li ka fè tèt li di, listen, dòmi pa nan je m, e sa l di l ap fè a, se sa k fèt. E sa ka fèt pou nenpòt lòt bagay. Men, chak moun nan lavi a gen yon fason diferan ke li deal avèk yon seri de bagay. So, mezanmi m yo, ann nou fè si ke nou konprann timoun nou yo plis. Nou gen anpil seri n ap fè sou tout kalite bagay. Paske depi se yon bagay ki gen pou wè a sante nou, m ap pale sou li. Ou konprann? So, men sa ki enpòtan, se ke teenager nou yo, jèn timoun nou yo, yo pa souvan pale avè nou de sa k ap pase nan vi yo, de pwoblèm ke yo genyen, de sa y ap andire. Si w gen yon pitit ki ouvè avè w, ki pale de tout bagay avèk ou, fòk ou reyèlman pran sa a kè, pa fawouche l, pa make fun of that child, pou make sure ke ou kite kominikasyon sa a ouvè, non sèlman pou kounye a, men pou toutan, pou ka toujou genyen jan de relasyon sa yo a pitit ou. E sa ap fè tou, si pitit ou ta santi l yon jan, li fache, li depressed, li sad, pou l ta santi ke l konfòtab pou l vin di, manmi, m reyèlman pa santi m, m reyèlman santi m fache jodi a, e mwen menm m fache toutan, so, se pa yon pwoblèm si pitit mwen fache. Sa k pa fè l kontan, mwen menm avèk li, nou ka chita, nou diskite de sa, nou pale sou sa, petèt nou ka vin a yon solisyon. Si nou pa ka jwenn yon solisyon, nou ka priye sou sa. Mwen jwenn lè timoun nan gon pwoblèm, sitou teenager, I mean, e pa menm teenager, nenpòt moun nan ki gon pwoblèm ki twòp, ke nou wè, nou pa wè anyen pou n fè, youn nan pi gwo bagay ou ka fè, se ofri moun nan yon ti priyè. Li pa bezwen yon priyè ki long, yon ti priyè trè senp, pou nou leve sitiyasyon an bay yon moun ki pi wo, ki pi gwo, ki gen plis pouvwa pase nou, ki ka reyèlman fè yon bagay. So, kèlke bagay m ta renmen nou siveye nan timoun yo, pou ta fè w santi gen yon bagay ki pa mache byen. Paske afè bagay, gen plizyè moun ki leve yo jwenn pitit yo mouri, timoun nan tiye tèt yo, sitou lajenès. Yo trè trè sansib, yo pa ka pran yon seri de gwo presyon, so nou menm, sa n ka fè, nou ka voye je sou yo. Nan tout sans. Nou pa pral fè 3 djòb, nou pa janm pase nan kay la, nou pa gen tan pou nou pase yon ti tan avè yo. Menm si n ap oblije kat retire yon djòb pou nou travay 2 djòb, pou nou ka gen yon jou, 2 jou pou nou pase yon ti tan ak timoun yo, pou nou ka konprann sa k ap pase a. Gen de lè se pa fòt ou, and I get that, trust me, I get that. Men sa w ka fè, si se enpe bagay pou koupe, pou ka retire enpe sou fado twòp djòb la, ou bezwen fè sa, paske byennèt pitit ou se byennèt pa w. E lè pitit ou an bòn sante mantal, se yon gwo, gwo, gwo bagay li ye pou ou, paske sa fè ou byen lè pitit ou li menm li byen. So, m ap mande w anvan n antre nan sentòm yo, pa bliye abòne sou chanèl la, pataje l, e tanpri, tanpri fè si ke ou kite kòmantè pou nou, ba nou yon dwèt gwo pous, paske nou t ap renmen sa anpil pou nou ta rive lwen avèk chanèl la. So, men kèk bagay ke w bezwen gade si pitit ou genyen yo. Èske se yon timoun ki tris? Èske se yon timoun ki ap kriye? Paske depi timoun nan parèt, ou konn pitit ou, ou konnen si l ap kriye, ou konnen si kè l kontan, ou konprann sa m di w, ou ka wè nan vizaj timoun nan gon bagay ki pa mache, ou ka santi sa. Èske li fristre? Èske li fache souvan pou nenpòt ti bagay? Sa vle di nenpòt ti bagay. Pa egzanp, si l gon ice cream, si te gen ice cream nan frizè a, on moun pase l manje tout rès la, l pa kite ti kal pou li, sa fè l fache. Sa vle di se yon ti bagay ki trè senp, sa ka fè l fache. So, jan de bagay sa yo se bagay, pafwa se moun nan fache pou sa, men an reyalite, gen bagay vrèman ofon ki fè l mal, ke li eksprese yo nan fason sa. Se sa k fè, fòk nou pran tan pou nou obsève timoun nou yo, sitou nan laj teenager, 12 and up, 12 and up, e timoun yo konn gen tout kalite bagay k ap pase nan tèt yo, so li t ap bon pou nou obsève yo, fè ti pale avèk yo. Yo konn santi ke yo pa gen hope, pa gen, kòmsi lavi fini pou yo. E w ap mande a laj timoun sa yo ye, nan laj teenager, kòman yo fè santi yo konsa? But depresyon ka fè w sa. Depresyon se yon move, move bagay li ye. So, yo santi yo irite, ou ka wè timoun nan irite oubyen li annoyed, like, kòman pitit sa fè irite sou tout bagay, li pèdi enterè nan tout bagay. Gen timoun ki te konn jwe spò, out of nowhere, li di w li p ap jwe spò ankò. Li tèlman fristre, li tèlman irite de sa k ap pase yo, li di w menm lekòl li vle kite, ou konprann? So sa vle di, bagay sa yo se bagay fòk nou gade yo. Lòt bagay yo fè, yo gen kont avèk frè, sè, oubyen manm fanmi an, oubyen menm paran yo tou, souvan. Self-esteem se yon bagay ke yo pa konn kisa k self-esteem nan, tèlman depresyon ka afekte timoun yo. Yo pafwa santi yo guilty. Pa egzanp, yon moun ki dwa, yon madanm avèk mari te gen pwoblèm, yo divòse, timoun sa yo konn santi yo guilty, yo santi se yo menm ki koz sa k rive a. Tandiske ou menm avè m, nou konnen an reyalite, se pa sa ditou, se pa yo menm ki koz, men nan tèt pa yo, se sa yo mete. Nenpòt bagay ke w te kritike yo avan, ke w te blame yo avan, ke yo pa t fè byen, vin tounen yon bagay kòmsi se yon bagay k ap pase aktyèlman nan vi yo kounye a la. Tandiske se yon bagay ki te pase, but yo pran l e pou sèvi avèk, m ka di yon bridge pou fè yo vin pi depressed. So, mezanmi m yo, bagay yo pa easy lè timoun yo depressed. Lòt bagay yo santi, yo konn santi ke yo pa reyisi vrèman nan lavi. Yo konn santi ke yo jwenn plis moun rejte yo ke moun pran yo. Tandiske se pa toujou ka sa, e pa konsa sa konn pase vre. Yo gen difikilte pou konsantre, pou pran tès, pou etidye, ou konprann? E yo gen difikilte pou sonje bagay ki pase oubyen ki fèk pase, menm semèn pase, akoz espri yo li tèlman preokipe de yon seri de bagay. So, mezanmi, an nou pa jwe, timoun sa yo le pli souvan, sa ki pi danjere, se paske souvan, ase souvan, premye panse k vin nan tèt yo, se panse pou yo mouri. Yo toujou ap panse de lanmò, oubyen y a pral mouri, oubyen sa ki crazy, se kòman yo ka tiye tèt yo. Kisa yo ka fè pou tiye tèt yo, y ap planifye nan tèt yo. Lè timoun nan rive nan nivo sa, se bagay ki grav, grav pase aksan grav, so se lè sa nou bezwen fè tout efò, tout sa nou konnen pou nou fè entèvansyon nan lavi timoun nan. Pa kite timoun nan, e ou konnen yo nan nivo sa yo konn manipile nou byen. So yo konnen kisa pou yo di nou pou manipile nou. So an nou menm nou mete tèt nou an plas pou nou fè si ke sante mantal pitit nou se yon bagay ki an priyorite pou nou. So nou ap fè tout entèvansyon ki posib. Lòt bagay ou ka siveye nan yo, ou ka wè yo pa gen enèji menm jan a lontan, yo pa dòmi, yo pa manje byen, swa yo manje twòp, oubyen yo pa manje ditou, oubyen yo gen yon seri de manje ke yo pa t abitye manje, ke yo vin ap mande oubyen y ap pral achte pou yo manje, yo ajite, e yo pa ka panse vit. Ou wè timoun nan, yon timoun ki te trè, trè entèlijan, ou wè l ap pran yon minit pou l panse, pou l ba w yon repons ke l te konn ba ou lontan nan 30, nan 10, 15 segonn. Paske bagay yo pa menm. So, moun sa yo, le pli souvan, yo gen anpil tèt fè mal paske gen anpil bagay k ap pase nan tèt yo. Gen sa souvan, w ap wè yo izole tèt yo. Yo toujou nan chanm yo, yo pa sou pale avè w, yo pafwa se ou menm ki pou di yo, pitit apa w pa vin manje, sa w genyen, toujou adrese yo, pa kite yo ret nan chanm yo pou kont yo paske nou pa bezwen sipriz sa yo. Moun yo, yo pa pèfòme byen lekòl, yo absan, pafwa y al lekòl la, yo pa menm ale, y ale nan klas, yo skip lòt klas yo, yo pa menm al ladan yo. So jan de bagay sa yo, se bagay pou nou fè si ke nou konnen, paske nou konnen e lekòl isi, youn nan bagay yo fè trè byen, si timoun nan pa vin nan klas, menm si se nan yon grenn klas li pa vin, yo fè si ke yo kontakte w pou fè w konnen ke timoun nan pa nan klas la. So, timoun sa yo tou, yo konn gen gwo, gwo pwoblèm pou yo konpòte yo byen pandan yo lekòl, pandan yo pami lòt zanmi. Yo konn gen like, act out, yo goumen, oubyen tou pafwa timoun nan koupe men l, wrist li. Toujou siveye wrist timoun ou, toujou gade la l pou wè kisa ki ladan l, èske l gen mak ladan l, paske se youn nan kote yo toujou ale an premye pou yo, lè yo kòmanse vle fè tèt yo mal. Pafwa tou, yo konn chèche tankou ti bagay e lighter yo, yo konn ap eseye boule tèt yo, ou konprann? Pafwa tou, yo konn ale, ou konn wè timoun nan an kachèt, l al mete yon pakèt piercing sou li, l al mete yon pakèt tattoo sou li, e paske se, y ap try pou express tèt yo yon lòt fason. Pafwa tou, yo konn gen tout plan pou siside tèt yo anndan kay la, ansanm avè nou, epi nou menm nou pa janm konnen. So, mezanmi m yo, siy sa yo se siy pou nou siveye, tcheke sou timoun yo, paske e sa k rele suicide la, se pa yon jwèt li ye. Granmoun fè l, timoun fè l, jèn moun fè l, tout kalite moun nan tout laj, nan tout klas, nan tout ran sosyal yo fè l. So, djòb mwen menm avèk ou se pou nou kenbe je nou sou timoun nou yo. E gen de bagay, se nou ka fè maksimòm nou ka fè pou nou siveye yo, men nou konnen sa k pi enpòtan, pi esansyèl la, se ke yo nan men Bondye, Bondye ap fè rès la pou yo. So, si ou ta wè nenpòt bagay ou pa ka handle, ou ta tande kriye anndan, yo pa vle ouvè pòt la pou ou, e ou santi gon bagay ki pa nòmal, epi ou wè pòt lòk ou gen, konprann, gen gon lè k rive, just rele 911. Pito w rele 911 timoun nan fache avèk ou, olye ou kite sa konsa epi timoun nan fè tèt li mal, paske sa pi enpòtan. Isit Ozetazini gen sa k rele National Suicide Prevention Lifeline. Lifeline sa a, gen yon moun la 24 sou 24. Si moun nan pa vle e pale avèk yon moun, li ka chwazi pou ekri moun nan nan computer a, l ale nan website la, l ale nan suicidepreventionlifeline.org/chat pou l pale avèk yon moun si l pa vle rele nan telefòn. Si l vle rele nan telefòn, li ka rele 1 800 273 82 55. 1 800 273 82 55. So, si ou gen teenager, videyo sa se pou ou m fè l, mwen gen teenager tou, ann nou rete vijilan, ann nou fè maksimòm efò nou kapab pou nou fè si ke nou ap siveye timoun nou yo as much as we can. E pa bliye, menm si ou pran tout vaksen k genyen, pa bliye fòk ou oblije kontinye pran prekosyon paske new variant ki gen nan lari yo, se pa tout ki gen vaksen pou yo. So, mezanmi m yo, se toujou yon plezi pou Miss Meprina te lakay ou. Nou kontan dèske ou te pran tan w pou te gade videyo sa. Nou di w mèsi anpil e nou swete w pase yon trè bòn semèn. N ap wè semèn pwochèn pou yon videyo parèy. Mèsi tout moun, bye bye.